Bonjou ou bonswa entènèt, kòman nou ye? Mwen rete kwè nou byen, mwen rete kwè nou anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ki trè enpòtan. Ti videyo mwen pote a, pou nou pa pèdi abòne sou chanèl nou an. Kòman nou pral verifye sa pou nou pa pèdi abòne sou chanèl la? Se trè enpòtan, nou prale la pou nou kapab wè sa trè rapid, trè fasil, nou kapab wè sa. M prale ansanm avèk nou byen rapid. Ok, pou nou pa pèdi abòne sou chanèl la, nou prale la. Nou prale sou Play Store. Lè nou rive, epi nou pral ekri la YouTube Studio, m deja genyen ni. Men ni sa nou pral ekri a, men ni. Men ni la pou sa, nou pral ekri l. Men ni. Mwen menm, mwen m deja genyen ni, m ap ba li nan ouvri. Konprann, mwen deja genyen l nan ouvri. L ap mache. Wè la, li moutre ou konbyen abòne ke ou genyen. Konprann? Li moutre konbyen abòne ke ou genyen. Apre sa, sa ki pi enpòtan, nou pral gade èske nou pa genyen spam sou chanèl YouTube nou an. Ebyen, nou prale la konsa. Nou prale nan 3 ti pwen sa yo la. N ap ba li nan 3 ti pwen yo la konsa, nou ba li. Wè, nou ba li la. Epi nou desann kote nou wè li make kòmantè. Tandiske telefòn pa nou an an pòtigè, li make comentários. Se an pòtigè ou menm pa w la, li gen dwa an fransè, li gen dwa nan lòt lang. Si l an fransè, l ap make kòmantè. Ok, nou pral ba li nan kòmantè. Ba li nan kòmantè. Lè nou ba li nan kòmantè, l ap parèt konsa la. Lè l parèt konsa, sa se tout moun ki kòmante. Ki kòmante nan sou chanèl la, yon egzanp. Tout moun gen dwa gen moun diferan pa yo. Tout moun gen dwa gen moun diferan pa yo. Ok. Apre sa, kisa ki w fè? Ou prale la konsa. Ou prale la. Lè ou rive la konsa, ou ba li la. Apre sa, li di w konsa, li di w nan pòtigè a, li di retidos para análise. Nan kreyòl la, li gen dwa di w y ap analize yo. Konprann? Epi anlè a la, li make publicados. Sa vle di ke kòmantè ki piblik, lè w ba l nan kòmantè ki piblik yo, ou deja wè tout kòmantè sa yo anba isit la la. Men koulye a la, sa ki pi enpòtan n ap chèche a, se spam nan. Konprann? W ap wè kote ke li make possível spam. Ebyen, koulye a la, w ap ba l nan spam. Dakò? Nan spam, w ap ba li la konsa. Konprann? W ap ba li nan spam. La li. Konprann? Ba li nan spam. Lè w ba li nan spam, li di nenhuma. Sa vle di ke nou pa genyen. Wè, nenhuma comentário. Sa vle di ke si w te gen spam la, ou t ap wè vrèman, li t ap bay pwoblèm. Men tandiske nou pa genyen, li rete senp. Ebyen, se ti videyo a sa, se sa, se jan ke nou te di w lè w prale sou YouTube Studio epi w pral verifye. La tou, ou ka verifye konbyen abòne ke w genyen. Ou ka verifye konbyen minit ou genyen, tout sa yo. Konprann? Men sa se yon, sa se moun ki te wè li epi ki te chwazi abòne sou li, men li pa vrèman fonksyone. Li pa fonksyone. Dakò? Ke Bondye beni nou, se te toujou frè nou, zanmi nou, frè Bernard ki t ap pale ansanm avèk nou. Nou rete anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa. Bondye p ap manke beni nou. Rete la, Bondye gen gras li pou nou. Gras Bondye sou lavi nou.